Sa fè nenpòt 1 an depi m ap koze a manzè menn. Mwen jodi a m ap pouse nan antre lakay li la. Fò m renmen a manzè jodi a kanmenm mafya. M renmen wi baz. Fò m renmen a manzè kanmenm baz. Men manzè ap vini la man. Byen prepare la jodi a la fò m renmen a manzè kanmenm. Se twò bèl baz. Ey, demwazèl. Wi, mesye. Wi, ou menm menm, wi, cheri. Poutan m ap koze ansanm avè w, ou pa janm vle reponn mwen. Poukisa w fè m soufri konsa, cheri? Hein? Di m poukisa w fè m soufri konsa? Paske sa fè 1 an depi m ap koze ansanm avè w, ou pa janm vle reponn mwen. Men poukisa, cheri? Oh, depi sou lè ou sanble moun ki gen kè di, man. Oh, poukisa w fè m soufri konsa, cheri? Si w wè sa, m pa gen kè di, non. Ou wè mwen menm? M se yon fanm ki cho. E si m ta renmen a yon nèg, fòk nèg la ta cho, paske mwen menm m sèvi gede. M cho. Ou sèvi gede, cheri? Wi. Yon fanm cho m ye. Oh, ou kwaze avèk yon moun ki menm jan ansanm avè w. Mwen menm m sèvi gede tou. Men m te wont di sa. Men, m oblije di sa jodi an, kòm e gede ou sèvi, ou se yon fanm ki cho, mwen menm m oblije di sa jodi an. Wè, mwen menm m sèvi gede menm jan ansanm avè w. Men de byen jwenn, byen kontre tou. Lè w di se de byen jwenn, de byen kontre. Wi. Anben kòm se yon boutèy piman m sot achte la, paske pita la m pral nan gede, m ap ba ou l. M ap ba ou l pou m wè si se de byen jwenn, de byen kontre. Men. E se sa mwen menm m pral montre w prèv ke mwen gen bon gede. E m byen kwè ke jodi an lè m fin montre w prèv sa ke mwen gen gede, m byen kwè ke w ap ka reponn mwen renmen. Anben pa gen pwoblèm. Anben oke cheri, pa gen pwoblèm. Oh! Gade gen bon gede! M te di w gen bon gede ou pa kwè sa cheri. Jodi an m ap wè si w ap reponn mwen renmen. Ou reponn mwen renmen kounya? Wi, m aksepte. Anben oke cheri, pa gen pwoblèm. No, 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 no. Ah, look at the top of his head. Look at his lips. Oh Bondye, men tout pitit ou genlè mwen ou pi pa vle wè. Gad sa ki rive m nan tann repons fanm. Oh Bondye, m ap fout mouri jodi a.